Frères et sœurs bien-aimés, amis dans le Seigneur, que la grâce et la paix de Dieu soient avec vous. Donk nou kontan jodi a ankò, se avèk yon gwo plezi, se avèk yon kè rekonesan ke nou vini pou nou adore le Senyè ansanm, pou nou ba li glwa, onè, li menm sèl merite. Donk nou salye chak frè, chak sè nou ki la a midi sa ankò avèk nou sou liy telefòn nan oubyen sou Facebook pou nou ap adore le Seigneur, notre Dieu, notre Maître, notre Rédempteur ensemble. Donk nou kontan du fait ke w la. Nou konnen sa pa fasil ditou de nos jours pou ke nou jwenn posibilite pou nou reyini, pou nou lapriyè andedan yon tanp, pou nou lapriyè ansanm an komen, sitou moun k ap viv aletranje yo, sitou moun k ap viv dan dè peyi tankou isit Etazini, tankou Lafrans, Lalmay, nan peyi sa yo. Donk, nou kontan nou menm di fèt ke Bondye ba nou privilèj, donk li mete la teknoloji a dispozisyon nou pou nou kapab lapriyè ansanm, pou nou kapab adore e egzalte le Senyè. Donk, se avèk yon kè rekonesan e yon kè jwaye ke ankò jodi a, ankò jodi a, nou vini pou nou ansanm bay Bondye, vin bay Bondye tout lavi nou, vin bay Bondye glwa, onè ke li menm sèl ki merite. Jodi a, se mèkredi, pastè Omega pa la avèk nou, paske dabitid, lè mèkredi, li gen yon lòt emisyon nan yon stasyon de radyo. Donk, ou konnen nou preche levanjil la tout kote. Donk, jodi a, se jou ke li ale nan emisyon de radyo. Donk, kote ke l al preche levanjil, l al fè priyè a midi pou 1 è nan yon lòt stasyon de radyo. Donk, ebyen, nou konnen Lesenyè ape pran swen li kote l ye a, e nou menm tou, n ape fè sèten ke nou priye bò isi a pou li, e n ap priye pou chak frè ak sè nou, sa yo ki enpe patou, ki kèlkeswa kote yo ta twouve yo nan moman sa a, nan minit sa a, enben, n ap priye Bondye pou yo. Nou prale ansanm devan Lesenyè dan lapriyè. Donk, nou prale rele Bondye, nou pral adore Bondye, nou pral ba li glwa, onè, li menm sèl merite. Donk, frè m ak sè m, nou salye w ankò, ou menm zanmi nou ki deja branche sou Facebook, enben, nou salye w dan le non de Jezi. Zanmi nou yo ki branche sou liy telefòn de la première Église Baptiste Bethanie d'Orlando, nou salye w tou dan le non de notre Seigneur Jésus-Christ, li menm sèl ki merite glwa, li menm sèl ki merite onè. Donk, se avèk plezi ke nou prale pataje avèk ou jodi an, kòm alakoutimé, de vèsè ke nou jwenn, nou pral pale de la grande commission a midi sa a, nou pral pale de cette commission ke Jezi te bay disip li yo, li te kite pou nou menm ki se kretyen, nou menm ki sèvitè l pou n al fè. Enben, nan Matye, chapitre 28, vèsè 19 a 20, n ap li nan vèsyon Louis Segond pou ou, paske mwen, mwen renmen vèsyon Louis Segond. Lòt vèsyon yo, se vre, men nou plis abitye avèk Louis Segond, Darby e Segond, m renmen de vèsyon sa yo. Donk, vèsè 19, li di, Allez, faites de toutes les nations des disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, et enseignez-leur à observer tout ce que je vous ai prescrit. Et voici, je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Donk, teyolojyen yo rele vèsè sa a, bon, pawòl sa yo ke Jezi di nan Matye chapitre 28, yo rele li, teyolojyen yo rele l la grande commission. La grande commission, lòske yo pale de la grande commission, kisa yon komisyon ye? Se, ban m eksplike nou, se kòmsi mwen pran yon timoun ke m gen lakay mwen, mwen pran yon timoun ke m genyen, mwen voye l, mwen di l ale nan boutik la, al achte pou mwen. E lè m voye timoun nan ale nan boutik la pou l al achte, enben, timoun sa a rive nan boutik la, li fè egzakteman sa m mande l pou l fè. Menm jan tou, si m gen yon moun k ap travay avèk mwen, oubyen nou menm n ap travay avèk yon moun, bòs la di nou, men sa pou nou fè. Bòs la di ke, ok, nou konn sa n ap fè pou mwen jodi a, nou pral fè tèl bagay, tèl bagay. Se sa m voye nou al fè, se konsa m vle nou fè l. Donk, nou pa kapab deside pou nou fè sa nou vle. Donk, nou oblije al fè egzakteman sa ke bòs nou voye n al fè a. Sa ke mèt nou voye n al fè a, se li pou nou fè. Se sa yo rele yon moun yo voye al fè yon komisyon. Donk, nou ta di moun sa a tou, li se yon mesaje. Yo konn ba li non nan antrepriz yo, se yon mesaje ke yo genyen, yo voye mesaje a pou l al fè yon bagay. Yon mesaje se yon moun k ap pote yon mesaj. Mesaje a, li pa fòseman se pawòl pa l l ap di, se pa sa l vle l ap di, men sepandan, piske l se yon mesaje, li vin devni yon pòtpawòl, donk li pote yon bagay ke yo rele mesaj. Se sa k fè li menm li rele mesaje. E mesaje a, li pote mesaj la, e mesaj la li menm, kontni ke l gen ladan an, li pral delivre l avèk sa yo rele yon reseptè. Donk li se yon reseptè, li pral delivre mesaj la avèk yon reseptè. Donk le mesaje ki pral yon emetè pou l bay mesaj la avèk moun ke yo voye l al bay li a. Donk li ap just bay li san kras, li bay li egzakteman jan l ye. Ann sipoze ke m ap fè emisyon sa a sou Facebook, sou YouTube Live. Mentnan, pandan m ap fè l sou Facebook, YouTube Live, mentnan tout sa m di la a, li pral sòti egzakteman jan m di l la, paske rezo sosyo sa yo ki ap retransmèt sa ke m ap di an, donk l ap di egzakteman kisa mwen menm, ki mesaj ke m ap veyikile. Mesaj ke m ap veyikile a mentnan, èske se yon mesaj ki sòti de mwen, oubyen se yon mesaj ki sòti de yon lòt kote, de yon lòt sous? Kounye a m ka pran mesaj la de yon lòt moun, men mwen bay li, donk emetè a, ki se Facebook, ki se YouTube, y ap bay mesaj la pou l rive a ou menm, oubyen nan telefòn nan, l ap bay li pou l rive a ou menm, jan ke li sòti bò kote m. Donk vwala sa nou ta di ki se yon mesaj ke yon moun ap pral bay, paske lè w se yon mesaje, ou pote egzakteman, ou di egzakteman sa ke bòs ou, oubyen sa ke moun ki ba w mesaj la pou bay. Se menm jan yon moun ki se yon pòtpawòl, li se yon mesaje. Li pran pawòl prezidan, li vin bay laprès li, oubyen li vin bay konferans lan, li pa bay sa ke l vle, li pa di sa ke l vle, men plito l ap di sa ke bòs li voye l vin di. Donk, Jezikri antanke bòs, antanke chèf disip yo, li te ba yo yon mesaj pou ke yo al bay avèk popilasyon, avèk lemonn. Jezi di disip li yo, mwen voye nou, fòk nou ale. Donk, Jezikri parèt devan yo, paske sa se te aprè ke Jezikri te fin mouri, li resisite. Aprè sa, li pral di, ebyen, mesye, nou dwe ale pou nou bay mesaj. Ebyen, lè Jezi pral monte nan syèl, li pral retounen al jwenn Papa l, li parèt devan disip li yo nan Matye, liv Matye a rapòte nou sa, Matye rapòte nou sa nan Matye 29, 28, eskize, vèsè 19 a 20. Li, Jezi di yo, ebyen, lè l fin ba yo tout fòmasyon ke l ap ba yo, li pral di yo kòm les dernières paroles d'un maître à ses élèves, li pral di yo, ale. Li se yon rekòmandasyon ke l ye, se pa yon bagay ki fakiltatif, ou pa ka di si w vle avèk, m ka di m pa prale jodi an, oubyen m ap kanpe, non, sa a m p ap fè l, non. Li pa fakiltatif. Se yon kòmand li ye, se a lenperatif ke vèb la ye, li di ale. Faites de toutes les nations des disciples. Li mete de vèb, youn dèyè lòt. Vèb ale e le vèb faire. Tou lè de a lenperatif. Ale, faites. Li di se pou nou aji. Dabò, gen yon deplasman ki dwe fèt. Lòske Jezi di ale, sa, li montre ke gen yon deplasman ki dwe fèt. M pa ka chita yon kote epi m di ke m ale. Donk, gen yon deplasman ki dwe fèt. Deplasman, il faut que nou ale. Ale, kisa nou pral fè mentnan? Si yon moun di nou ale, fò nou di ki kote nou prale. Fò nou di ki bò n ap rive. Enben, m sòti, m konn pwen de depa la, men ki pwen darive a? Fò nou mande sa, amwen ke nou ta Abraram. Abraram pa t gen yon pwen darive, li pa t konn ki kote l prale. Bondye di l ale nan peyi m ap montre w, epi l ale. Donk, se rezon sa ki te fè ke nou vin, yo rele Abraram le père de la foi. Mentnan Abraram ale. Men nou menm nou pa Abraram, Bondye di nou ale, li fè nou di nou fè yon deplasman. Men nan kounye a la, li pa kite nou gen dout pou di ke èske nou dwe ale agoch oubyen adwat oubyen nan mitan sou kote, kisa nou dwe fè. Men li di egzakteman fèt. Li di nou ale, men se yon bagay ke nou pral fè. Li di ale epi fè. Fè kisa? Li di fè de tout lè nasyon. Sa vle di tout nasyon ki sou latè, si gen 220 nasyon, si gen 500, si gen 400, kèlkeswa nasyon ki sou latè, li di nou se pou nou ale, pou nou fè tout nasyon sa yo vini disip. Se sa l te di disip li yo. Donk nou konnen nan lè Jezi t ap di sa, li te genyen 11 disip ki te pwòch li nan moman an, e li te genyen d'autres disciples, d'autres adeptes ki te la tou, paske nou pral wè lè l kite yo, pral gen 120 disip ki rete dans la chambre haute, k ap tann sa ke l t ap voye pou yo. Konsolasyon ke l t ap voye pou yo. Donk, disip yo, Jezi di yo ale, nou twò piti nou menm, se pou nou ale, pou nou grandi. Mentnan nou wè nan Grand Komisyon an, gen sa yo rele yon kwasman, gen yon akwasman ke Jezi vle ki pou fèt. Li mande disip yo, 1, fòk yo ale, donk deplasman. Dezyèmman, li mande yo pou y al fè dè disip. Fè dè disip, cela veut dire ke fòk nou gen lòt moun ki vini, fòk gen moun ki ogmante nan travay la. Nou menm nou pa ase pou nou fè travay la, petèt nou manke, n ap manke si se nou sèlman k ap fè travay la. Donk Jezikri mande pou mesye yo ale e pou y ale fè lòt disip, pou y ale ogmante nonb la. Paske kantite a ki te la, li te twò piti pou l ta eparpiye dans le monde. Men li di yo ale pou yo fè dè disip. Mentnan li di, non sèlman li mande yo pou yo fè disip yo, men li pral di yo ke pandan ke n ap fè disip yo, il faut que nou fè menm sa m te fè a, menm sa Jan te fè a, il faut que nou batize yo. Mentnan, le baptême, se youn nan bagay ki bay kèk ti kontradiksyon antre de moun ki di ke batèm nan, kijan l dwe fèt. Men, le mot batize menm, le mot batize, se yon mo ki vle di plonje, imèje. Donk, se pa ke yo kapab pran yon timoun epi yo mete l, yon timoun ki tou piti, li poko kapab konprann, li pa gen konpreyansyon de levanjil. Donk, depi moun nan gen konpreyansyon de levanjil, lè w fin anseye l, li konprann, mentnan il faut que ou batize l. Donk, si moun nan pa batize, li pa batize, le baptême d'eau, sa vle di plonje, imèje nan dlo a, donk li poko kwè nan Bondye. Donk, kwayans yon moun, ou kapab kwè nan Bondye, men gon siy vizib, gon siy piblik ke w dwe bay, ki se batèm nan. Fòk ou dakò ke w batize, e lòske w batize, mentnan tout moun vin reyalize ke, ebyen, se siy vizib, siy sa ki piblik, yo fè l devan yon kantite de moun, enben moun sa yo vin di, ebyen wi, frè Franslè, li dakò, li aksepte Jezi, donk li vin devni un disciple de Jésus-Christ, donk frè Franslè, li pa menm moun ankò, donk kounye a tout moun konnen ke mwen se yon sèvitè de Letènèl. Donk se yon temwanyaj de konviksyon, se yon temwanyaj de fwa ke w genyen nan Bondye, ke ou fè lòske ou dakò pou ke ou plonje dans les eaux du baptême. Donk, Jezikri di mesye yo, se pou nou ale, pou nou fè disip yo. Fè disip yo, sa vle di chèche lòt moun vini rantre nan patiraj la. E li di, se pou nou batize yo. Kijan pou nou batize yo? Nan non kilès pou nou batize yo? Nou konnen avan Jezikri, Jan te konn ap batize timoun. Te konn ap batize moun, eskize. Nou konnen, gen moun, gen lòt fòm de batèm ki te konn genyen. Men sepandan, Jezikri di yo mentnan, nou pral batize moun yo au nom du Père. Sa vle di nan non Bondye Papa a, nan non Pitit la ki se li menm, e nan non Sentespri. Twa èt sa yo k ap met ansanm pou moun nan batize, pou batize moun. Donk, dèfwa, konn gen yon lòt pwoblèm ke anpil moun ap eseye mete pou di ke batize moun nan, il faut qu'on batize l au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Si l pa batize au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, li pa, eskize, li pa batize. Gen moun ki di si l batize au nom du Fils, gen moun ki di se au nom du Fils ou dwe batize l, paske se Jezikri ki te di batize yo. Gen ki di se au nom du Saint-Esprit. Donk, ban m di nou yon bagay byen. Youn nan bagay ke le kretyen, le sèvitè de Dye bezwen konnen e konprann, lè w pale de Bondye, ou pale de yon trinite, ou pale de yon triyo ki la. Anndan triyo sa a ki vin fè 1, se sèl fòmil matematik ke lòm pa ka rive konprann, 1 plis 1 plis 1 egal 1. Donk, se le Père, le Fils et le Saint-Esprit yo mete ansanm. Donk, nou p ap fè yon etid sou la Trinite, nou p ap kontinye sou sa. Men nou vle di w ke lè w batize, lè moun nan batize, li batize, ke w ta di, bon, pa egzanp, m di m batize w au nom de Dieu. Men lè w di au nom de Dieu, le Père, le Fils, le Saint-Esprit, yo toujou la. Si w di w batize le nom du Fils, yo tou lè twa la, paske yo pa distenge nan esans yo. Yo se menm moun nan. Yo se menm moun nan nan esans yo, nan fonksyonalite yo. Nan fonksyon yo, yo gon diferans. Yo gon lòt bagay. Men quand il s'agit de esans yo, yo se menm moun nan. Se menm moun nan k ap pale ki la. Donk, batèm nan pa kite moun ap vin twouble lespri nou nan yon kesyon de bagay ki pa genyen sans. Men si ou batize au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, Jezikri mande pou nou fè sa, enben, se fini, se trè byen. Se trè byen nou batize au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Se sa Jezikri te ansenye disip li yo, se sa l te voye yo al fè. Li di, batize yo au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Donk, lè w fin batize yo au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, mentnan sa pa fini la. Travay ou pa fini. So, gen moun k ale, yo fè misyon, pa egzanp, m toujou renmen tande gen moun k ale, yo di, m al nan misyon, mwen genyen 25, mwen gen 90, mwen gen 100 moun ki aksepte Jezi, ki konvèti. Epi, lè, m toujou renmen poze kesyon sa aprè. Ok, e aprè? Yo di, kòman aprè? M di, wi, e aprè? Paske si ou batize yo, si ou ale ou konvèti yo, excusez-moi, ou konvèti, ou priye ak 120 moun, ou priye ak 200 moun, ou priye ak 500 moun, men kisa k ap vini aprè? Kisa, kote w, kisa w fè avèk yo? Mentnan, si m ale nan yon zòn, nan yon kominote, m al fè evanjelizasyon, e ke mwen jwenn 50, 60 moun, gen 20 moun, 30 moun ki aksepte Jezi, mentnan, il faut que mwen mete yon boukan nan zòn sa a, ou di mwens mwen gen yon asanble ke nou fè konfyans ki kapab, ki an mezi pou li bay moun sa yo fòmasyon, epi mwen di, ok, moun sa yo, m lage yo ba ou, m remèt ou yo, pran yo, epi pou ansenye yo la parole de Dieu. Paske nan vèsè 20 an, se sa l kòmanse pou l di, e, wè, gen konjonksyon sa de kowòdinasyon ki reyini de fraz sa yo, kote ke l fin di batize yo, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, e li di, e, sa vle di, fraz la potko fini mentnan, men rès la, li di, et enseignez-leur à observer tout ce que je vous ai prescrit. Li di se pou anseye yo, pou yo kapab obsève, pou yo konnen, pou yo konprann, fè yo konprann, fè yo konnen tout sa ke mwen menm, mwen te deja di nou, tout prensip ke m te ba nou, tout lwa ke m te di nou, men kòman pou nou swiv, men kòman pou nou fè, fòk nou anseye yo. Donk, le chrétien, quand est-ce que w al fè misyon? Lè w di m al preche levanjil, mentnan preche a pa fini la. Preche a, li gon lòt bagay ki akonpaye l, se ansèyman. Ou pa ka di w ale, moun nan chak ane l al nan yon zòn l al fè misyon. Jis pou l di ke m t al nan 50 misyon, m t al fè misyon. M pa kont ke yon moun ale w al preche levanjil. Men lè w fin preche, mentnan ou vire w ale, pa egzanp, m sòti isit, m di m pral fè misyon Okay. Lè m rive Okay, m fè toune misyonè, epi m te gen 10 moun avè m, pa egzanp, nou ale, nou preche levanjil, nou travay, nou travay. Gen anpil moun ki konvèti, menm si ta gen 5 moun ki konvèti. Men se 5 nanm ki vin jwenn Bondye. Men nan 5 nanm sa, nan ki zòn m al fè l? Èske nan zòn m al fè l la, gon legliz, gon kote m kapab dirije yo pou yo jwenn bon ansèyman? Pou yo jwenn bon fòmasyon? Donk, si m pa ka dirije yo pou yo jwenn de bòn fòmasyon, pou yo jwenn de bon ansèyman, lansèyman ke Jezikri te ansenye ak disip li yo, li pa di anseye sa ke Pyè pral anseye, ni sa ke Pòl pral anseye, men li di tout sa li menm, sa Jezi te preskri a, li di mesye yo pou yo al preskri moun yo, pou yo al anseye moun yo, pou yo aprann yo, pou yo obsève. Donk, obsève sa ke Jezikri te ansenye. Men kijan nou kapab fè sa nou menm? Paske nou ale nou fè yon misyon, nou ale, n al preche levanjil, nou fin fè misyon an, gen yon kantite moun ki konvèti. Epi nou vire do nou n ale. Epi nou di yon legliz, pa egzanp, nou di yon asanble, yon pastè, nou kite moun yo nan men l. Nou di, oke, pran swen moun yo, paske le pli souvan lè legliz yo al fè misyon, si se legliz k al fè l, yo toujou ale anba, nan zòn nan, yo desann nan yon legliz, nan yon dòtwa nan legliz, oubyen nan kèlkonk, yo desann yon kote, gon pastè, gon moun nan zòn nan ke gen. Mentnan, lè w gen moun nan, ou ba li moun sa yo pou l anseye. Men nan kisa w fè? Èske travay la fini la? Ou ta dwe retounen ankò. Ou ta dwe retounen pou al wè kòman moun sa yo ye, kijan lafwa yo ye, èske yo grandi. Dans le cas contraire, si w pa retounen pou al gade kòman lafwa moun sa yo ye, si moun sa yo vrèman grandi, si moun sa yo vrèman travay la kontinye fèt, enben se kòmsi w te fè yon travay an ven. ou pa t fè yon travay serye. Donk, pou w fè yon travay serye, pou travay la serye, il fo ke w retounen ale menm kote sa a ke w te fè toune misyonè la, kote w t al fè travay la. Mentnan, sa m ap di a, w ka di, o, li pa bezwen konsa, men ann gade. Lòske apot Pòl antre, l ale a Kolòs, li fòme yon legliz, li retounen, li pa sèlman rete konsa. Li toujou ap ekri yo pou l konnen kòman legliz la ap mache. Donk, menm legliz ke l pa t fonde, ke se Pyè, oubyen ke se Apolòs, ke se lòt disip yo ki te travay yon gwoup de moun ki mennen yo a la repantans, vin gen yon legliz a Filip, ou wè li retounen, paske moun sa yo te angajman pa l. Se pa kesyon mache ap fè moun pou nou di nou fè bokou plis moun vin jwenn Bondye, nou konvèti. Mwen menm, mwen gen 10 moun ki vin jwenn Bondye, m konvèti 10 moun avan m mouri. Enben, wi ou konvèti 10 moun, men konbyen ki rete anndan legliz? Konbyen ki grandi dans la foi? Konbyen ki ap sèvi Bondye jiska prezan? Pandan w ap pale, w ap di w gen 10 moun ke ou preche avèk yo, ou priye avèk yo ki konvèti, men ou pa konnen konbyen ladan yo ki rete. Travay la pa gen dwa fini la, mes frères et sœurs. Nou toujou renmen al fè misyon. M pral fè misyon, m pral fè misyon. Men ki lòt swivi ke nou fè? Menm moun ke nou fin fè misyon avèk yo, yo pa gon legliz, yo pa gon asanble. Mentnan, il faut que nou tounen, fòk nou chèche yon mwayen. Quand est-ce que Dieu envoie, il pourvoit. Lè w wè Bondye voye w al fè yon travay, si se Bondye ki voye w al fè yon misyon, l ap pouvwa pou misyon an tou. Moun ki konvèti yo, si nan zòn nan, nan kominote a pa gen legliz, w ap pran yon lidè, w ap antre avè l, w ap mete l yon kote ke l kapab jwenn fòmasyon. Ou menm w ap chita, ou bay lidè a fòmasyon, menm jan apot Pòl te fè avèk Timote. Ou konprann? Li ba li fòmasyon, li fòme l. Donk li konnen li menm li gen pou l ale, l ap mouri, l ap kite yon sèvitè, l ap kite yon pitit li pou kontinye travay la. Mentnan, lè m fin priye ak moun yo, lè moun yo fin konvèti, lè moun nan vini nan lafwa vre, se vre moun nan gen lafwa. Dèfwa nou fin konvèti moun nan epi nou ale, nou pa menm batize moun nan. Nou ale, nou pa konn anyen de moun nan ankò. Donk lè sa a, m ka di nou fè yon bon travay, paske n al chèche nanm pou Bondye. Men, lè nou rive pi devan, ann eseye gade pou n wè, èske moun sa a ke nou di nou chèche pou Bondye a, èske l rete toujou bon? Èske moun sa a toujou la? Èske moun sa a toujou ap sèvi Bondye? Mwen, m ta konseye, m ta ankouraje, olye ke nou ap ale chak ane yon kote, chak ane al yon kote, m ta prefere ke nou ta fè 3 zan prale nan menm zòn nan. Nou ta fè 3 zan prale nan menm zòn nan, moun ke nou te preche avè l ane dènyè la, se vre m konnen nan mitan ane a ou gen dwa pa ka ale. Men si gen 2 moun nou ka peye machin pou li, pou l ale oubyen peye avyon, nou mete ansanm, nou peye avyon pou moun nan, nou di men al nan zòn nan, al vizite moun sa yo. Al wè kòman y ap mache, kòman y ap grandir dans la foi. Se pou nou pran adrès moun nan, se pou nou gen kontak sere avèk moun sa yo. Donk pou moun nan ale, pou nou tounen, pou n al gade èske moun nan ap kontinye sèvi Bondye. Mentnan lè nou rive, epi moun sa te gen dwa deside li p ap kontinye ankò, paske difikilte parèt nan men moun ou te lage l la, nan men legliz ou te lage l la, pastè a oubyen legliz la gen dwa pa menm enterese ak bagay konsa, ak evanjelizasyon. Yo pa enterese avèk nanm moun. Donk ou fin ba yo moun nan pou yo al fè swivi, yo pa fè l. Donk ou menm fòk ou retounen. Ou menm fòk ou retounen ou al konn kòman sa ye, paske se ou menm Bondye bay responsabilite a, paske se ou Bondye voye, se ou l bay moun sa yo. Moun sa yo se pou gade yo kòm pitit dan lafwa w. Se pou gade yo kòm pitit dan lafwa. Sa m ap di w la la, m pa ka sonje konbyen fwa m al nan misyon a legliz mwen. M ale nan misyon, gen moun konvèti, moun konvèti. Nou toujou vini n ap di moun konvèti, men nou pa janm retounen. Donk, sa vle di, m pa ka di w ki kantite moun nan tout moun ke m konnen ki te konvèti nan misyon ke n al fè ki rete. Youn nan moun ki make lespri m, se ke m sonje m ta prale, nou ta prale Jakmèl, epi pandan nou nan machin nan, gen yon dam ki tande n ap preche nan machin nan, paske lè nou monte machin nou prale, nou ta jal an foul, nou ta pral fè kan de la jenès, men nou toujou fè misyon pandan n ap fè kan nou menm, nou pa sèlman al fè kan pou n al jwe, men nou toujou al preche levanjil, al vizite moun, al nan lopital gade malad. Epi pandan nou nan monte nan bis la, nou mande moun yo, nou di moun yo, bon nou se yon gwoup kretyen, nou se jèn kretyen, nou te prèske plen bis la, men te gen kèk lòt moun. Nou di èske nou ba nou pèmisyon pou nou chante e preche? Epi yo di yo pa gen pwoblèm. M konnen gen kèk moun ki te gen retisans, men yo di pa gen pwoblèm. M sonje nou kòmanse ap chante, n ap chante des cantiques, e le Saint-Esprit de Dieu te anvayi machin nan. Epi m te kòmanse ap preche, m kòmanse ap pale, m ap preche, m ap pale de Bondye. Epi gen yon dam ki te nan machin nan, epi li di, m santi Bondye voye nou pou nou touche m. Mwen santi m touche avèk sa nou ap di. M potko aksepte Jezi, men m toujou ap panse ak sa. Men lè m wè jèn moun tankou nou ap preche levanjil, mwen menm tou m se yon jèn, m santi pa gen pa gon wont nan sa pou m ta konvèti tou, m ap preche menm jan avè nou, paske m toujou ap mande, kisa zanmi m yo pral panse de mwen, kisa yo pral di de mwen, epi mentnan, dam nan vini, nou avanse bò kote li, nou mete l nan, nou leve men nou, nou leve kanpe nan machin nan, nou lonje men nou, nou priye pou li, l ale. Men depi se jou pou jiska jodi an, se bagay ki nan prè de, ta di, plis ke 20 an, depi sa fèt. E m pa konnen kote dam sa a ye, nou pa konnen anyen. Paske m pa retounen al fè swivi. Mentnan m ka ba w istwa te gen moun sa a. M sonje m t ale nan Plato Santral, nan Hinche presizeman. Nou t ale nan Batis Konsèvatris, nou te desann kote pastè Lomega. Pastè sa a t ap dirije, m pa konn si l toujou vivan, si l la, je ne sais pas. Nou t ale, nou ale nan Pandyasou, n al fè yon tourne misyonè. E lè nou rive, se te yon jou mache, se te samdi, moun ap sòti nan mache. E n ap preche levanjil, n ap preche, epi gen yon gwoup moun ki t ap vini anfas nou. M te nan tèt gwoup pa m nan, m te gen yon gwoup de 5 moun ke m te nan tèt yo. Epi nou avanse, n ap preche levanjil, n ap pale, e pandan n ap chante, n ap pale, e n ap preche levanjil, epi gen yon jèn dam ankò ki te petèt nan lè sa a nan 27, 28 an, antre 30 e 25 an, ant 25 e 30 an. Epi dam sa vini, li, nou pa menm kite nou pale, li vini, li di, wè si Bondye voye nou pou mwen vre, li bat, li mete ajenou. E fò m di w sa, nan mitan solèy. O, nan wòch, yon moun ki ta konn zòn sa ke yo rele Pandyasou, se yon zòn, se wòch, tout zòn nan se wòch, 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 kòmsi se yon tè rocailleuse ke l ye. Donk, dam nan mete ajenou, dam nan m pa janm bliye sa, l t abiye yon bèl bout pantalon blan e yon bèl ti mayo wouj sou li, dekòlte, epi l te gen chenn li, zanno l, bagay li, epi menm kote nou priye, li di n priye pou mwen, m pa bezwen konnen, paske mwen wè nan dòmi Bondye ap voye yon gwoup moun pou delivre m. Epi li met ajenou, nou priye pou li, nou pale avèk li, m pa sonje si nou te gen bib, nou te ba l yon bib, yon bagay konsa, epi li leve, lè l leve, l di, wè, m konnen bagay sa yo, m pa gen dwa mete yo, li rale chenn li, li di men chenn nan, li rale zanno l, li, kòmsi la pou la, li deside remèt tout sa l te genyen. Epi mwen di l, èske chenn sa a avèk zanno a, paske se bagay lò yo ye, m di, èske se bagay ou te, yo te monte ba ou, èske se bagay, li di, non, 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 se bagay m mete pou fantezi, pou fè m bèl, men m konnen kounye a, piske m aksepte Jezi, Jezi ap fè m bèl, m pa bezwen mete chenn ni zanno. M di, oke, nou pa gen pwoblèm ak sa, nou pa ka pran l nan men w tou. Paske l pa gen anyen. M di, si li te gen yon bagay fetich ladan, nou te ka pran l epi nou jete l, nou demarye w avèk li. Men piske se yon bagay ke ou genyen pou volonte w, m di, si w santi ke ou pa bezwen l ankò, ale vann li, pote kòb la ba yon legliz. Pote kòb la bay legliz ki pli pre w la. Donk, nou kite l. Men moun sa yo, nou pa konnen kisa k devni. Donk, se pa konsa Jezikri te mande nou pou nou fè predikasyon levanjil la. Li lè di, lè nou fin preche moun nan, fò nou anseye l. Anseye a, se pa sèlman annik rete di moun nan ke, bon, nou preche l, li vini konvèti, men il fo ke nou fè swivi a, fò nou fè travay la. E answit, li di disip yo kounye a la, paske te gen yon pè nan epòk la, li konnen ta pral gen pè, ta pral gen pèsekisyon. Epi li di, Et voici, je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Jezikri fè yo pwomès sa a kounye a, li di yo non sèlman nou mèt ale, sela vle di li vin rasire yo, gon asirans ke Jezi ba yo, li fè yo konnen ke nou mèt al preche, nou mèt ale, nou mèt al pale, nou pa bezwen pè, Paske mwen menm, mwen menm ki se Letènèl dèzame, mwen menm ki se Bondye k ap siveye nou, enben, m ap avèk nou tout, tout, chak jou, jiskaske mond sa a fini. Donk, sa vle di, li pa t sèlman di disip yo, mwen avèk nou, nou menm jiskaske nou mouri, men li di m avèk nou chak jou jiskaske, jiska lafen de se mond, mond, jiskaske mond sa a fini, lafen di mond rive. Donk, li kite pwomès la, se t on siy ke Pwomès la ap kontinye jiska mwen menm, jiska de jenerasyon an jenerasyon. Donk, l ap pouswiv avèk nou. Donk, frè m ak sè m, se trè byen pou w preche levanjil, paske se djòb ou. Se sa Bondye mande pou w al fè. Bondye mande w pou w suiv li. Bondye mande w pou w rete bò kote l. Bondye mande w pou w al travay pou li. Men fò nou travay byen, mes frères et sœurs. Fò nou travay byen. M ta di w, pa gen yon pwoblèm si w al preche levanjil. Men, kontinye preche levanjil la, al fè misyon. Men, fò nou retounen al wè kòman moun yo ye. Moun ke nou te fin priye avèk yo, moun ke nou te fin preche ki konvèti yo, ki dakò, ki aksepte Jezi yo, il fo ke n ale pou nou di, frè m, sè m, kòman sa ye lakay ou jodi a? Kòman bagay yo ye pou ou? Hein, kijan w ye nan lafwa? Fò w gen kontak moun nan, fò w ka ekri l, fò w pran nimewo telefòn li kounye a, telefòn se bagay, rele l nan telefòn, di, kòman w ye, kisa k pase, kòman lavi w ye, kòman Bondye ap sèvi avèk ou, kijan bagay yo ye pou ou, kòman w ye dan lafwa. Fòk ou pale avè l, fòk ou rele l, priye, priye pou li, e ede l pou l kapab grandi dan lafwa. Se djòb sa w genyen. Petèt ou kapab pè pou di, bon, se vre m t al Okay, m t al preche moun yo levanjil, men nan jan peyi a vin ye la, monchè, o, èske m ka retounen nan zòn sa? Èske m ka al pale ak moun sa yo ankò? Èske m ka fè sa? Men non, nan tan, nan premye syèk la, te gen pwoblèm tou, te gen difikilte tou. Men Jezi te ame disip yo avèk la puissance de l'évangile. Li te di yo, m ap avèk nou chak jou jiskaske mond sa a va fini, jiskaske mond sa a va pran fen. Donk mwen menm avèk ou, jounen jodi a la, pwomès sa a li rete pou nou. Lòd sa a li la pou nou, fò n ale. Lòd sa a li la pou nou, fò n al fè disip. Lè nou fin fè disip yo, fò nou anseye yo. Donk, sela ve di yon moun ki poko mûr nan levanjil, ki pa batize, ki poko konprann la parole de Dieu, li difisil pou moun nan ale pou l al fè disip, pou l al preche yon moun levanjil, pou l di moun nan vin jwenn Jezi. M pa di ke l pa ka pale ak moun nan. Men, paske fò l gen ase de langaj, fò l gen ase de bagaj pou l kapab anseye lòt moun yo. Paske gon lòt djòb fò l anseye. Mentnan, si ou menm ou konnen ou pa gen ase pou anseye moun nan, ou gen dwa gon don ke Bondye ba ou, ou ka preche moun nan levanjil. Ou ka preche l levanjil. Men lè w fin preche l, ebyen, rele yon lòt frè, rele pastè legliz la, di moun nan, ebyen, Jezi mande, men yon moun ke Bondye ban mwen, ebyen, m konnen m dwe preche l, m konnen m dwe anseye l, li di mwen menm, di mwen menm, m pa ka anseye l, men ou menm m konnen w ka anseye l, men djòb la m ba ou l. Remèt li djòb la, men sa pa vle di ou menm ou pa ka priye pou li. Sa pa vle di ou pa ka rele l pou mande l kòman l ye. E kwè m si w vle, menm lè w ta di ou pa ka anseye l, depi w pran telefòn nan, w rele l oubyen w kwaze avè l, Bondye ap mete pawòl egzakteman sou bouch ou sa pou w di l. Nan sitiyasyon li ye, nan pwoblèm li ye, w ap rive devni yon konsolatè, w ap rive devni yon moun ki se yon sipò pou li, ke li kapab jwenn yon sekou lè l bezwen sekou, lè l santi ke li boulvèse ak lavi a, lè l santi ke tout bagay pa bon, enben, li di, enben, frè Franslè oubyen sè entèl, se yon moun ke m kapab konte sou li, ki kapab ede m. Donk, frè m ak sè m, a midi sa a, m ta renmen w ale pou al sèvi Bondye. Alò, pou al fè travay ke Bondye mande w pou fè. Men fò nou fè travay la byen. Fò nou fè l byen. Paske pa bliye, disip yo, lè yo te fin preche levanjil, lè yo fin pale ak yon moun, yo pa sèlman pale avè l pou moun nan konvèti, paske gen premye etap sa, etap ke pou retire moun nan nan etap enpetran an, pou mete li, pou retire l nan etap kote ke li pa konn anyen ditou a, e pou mete l tankou yon ti bebe kounye a la, ki kapab pran sèlman sa apot Pòl rele, ki kapab pran lèt, ti lèt, li ka bwè ti lèt, li ka manje, bwè ti labouyi, men li poko ka pran bon jan bannann, li poko ka pran may moulen a sòs pwa. Donk, mentnan ou pral travay avè l pou l ka kòmanse kapab pran ti labouyi, pa egzanp, kòmanse pran ti panad, ou konprann, mete lèt la, epi mete ti pen oubyen ti biskwit ladan, epi bat li pou fè l bwè li, pou fè l manje l, kòmanse pran sa a ki ti likid, epi answit pou kòmanse pase avèk ti may moulen likid, ti sòs pwa ladan, pou fè l ap pran jiskaske li vin ka manje diri, l ap pran, li kòmanse ka pran diri a pwa, a pwa, a pwa nwa, oubyen a pwa wouj, li kòmanse ka bagay, paske se sa djòb la ye, fòk nou fè l. Donk, nou bezwen al preche levanjil, nou bezwen al fè tourne misyonè, paske la grande commission se te sa. Se te sa, se te ale preche levanjil. Men pa sèlman fin preche epi nou vire do n ale, men se preche, e lè nou fin preche, fò n anseye moun yo. Fò n kontinye anseye yo. Swivi a dwe fèt. E pou n anseye yo, pou yo konnen lapawòl de Dye. E si toutfwa n ale nan yon zòn pa gen legliz, mentnan fò nou mete yon boukan. Fò nou fè yon fason pou nou mete yon boukan pou moun yo, pou yo kapab, pou nou kapab anseye yo, pou nou mete yo, pou nou preche yo levanjil. Paske dèfwa Bondye voye al fè misyon yon kote, lè w rive kote a, epi w jwenn ke gon nesesite pou gon legliz, gon nesesite pou gon boukan la, ebyen fò fè boukan. Epi mentnan w reyini moun, mete legliz. Gen moun ki panse ke depi li fè yon boukan, depi l t ap preche levanjil pou l kòmanse bagay, li di bon, enben fòk mwen mete yon legliz la, epi se mwen ki pastè l, donk li se chèf legliz la. Non, ou pa chèf legliz la, e Jezi Kris ki chèf legliz la. Men w mete yon boukan, lè w kòmanse mete l, l ap grandi, ou menm si Bondye ba w posiblite envesti, travay, mete legliz la, bay lajan pou fè travay la. Ou pa bezwen konnen. Kite yo fè travay la, konstwi mete yo yon kote epi lè w fini, pran benediksyon w, vire do w ale, Bondye ap beni w paske ou konstwi yon tanp pou moun kapab adore. Donk frè m ak sè m, m swete ke ou konprann travay misyonè ke Bondye, ke Jezikri menm te konfye a disip yo. Donk mwen menm avèk ou nou se disip li tou. Li konfye nou l pou nou mache fè lòt disip, pou nou mache fè lòt moun. Men pandan n ap fè lòt moun nan, il faut que nou fè moun yo byen. Fòk nou anseye yo la parole de Dieu. Fòk nou chita avèk yo. Fòk nou chita, fòk nou rele yo nan telefòn, pale avèk yo, ankouraje yo. Donk pou yo kapab sèvi Bondye. Donk mwen swete ke Bondye beni w e ke ou kapab kontinye fè travay ke Bondye mande w pou fè, ki se travay ki pli nòb, a savwa la prédication de l'évangile, al preche, al fè moun yo konnen ki moun Bondye ye. Que le Seigneur vous bénisse. Donk nou pral antre nan faz priyè avèk nos bien-aimés, nos frères et sœurs. Nou prale lapriyè pou yo. Ebyen, nou gen bien-aimé nou yo ki la pou nou monte, ki monte sou Facebook. Sitou, nou pral priye a midi sa avèk la sè Claudia Pierre Paul, ke nou salye, ki la avèk nou. Nou gen Leslie Fils-Aimé. Kòman sa ye, Leslie? Nou salye ou. Byen, nou gen ankò Donald Pierre ki la avèk nou. Nou salye. Nou genyen Pastè Joseph Janvier ki se kouzen nou. Donk nou salye w, Pastè Janvier, ke Bondye beni w. Byen, nou swete ke gras Bondye kapab kouvri w. Rivelino Thomas, bon, jodi a se kouzen m yo k ap la sèlman. Rivelino, kòman sa ye? M pa tande w ditou. Nou gen sè Luce Théodade Brun, madan pastè Brun, ke nou salye, e nou salye pastè Brun, e nou salye tout zanmi nan legliz Alliance de la Grâce, donk yo konprann sa m vle di. Nou gen Pierre Charles ki la a, nou salye li, ke le Seigneur kapab beni w, Pierre, e James Pierre Charles tou ki la a, nou salye li. Nou salye ankò sè Wilhelmine Mervilus ki pa janm pa la, nou salye sè Wilhelmine. Nou salye Manmita Charles. Ah, oh mezanmi, sè Tamara Louis Charles, ke nou salye sè Tamara, sa fè kèk tan wi, nou pa tande w sè Tamara, donk nou kontan dèske w la, ke Bondye beni w. E nou salye, e kiyès moun ankò? Nou salye sè Judith Le Riche, oh, sè Judith, frè Evens, mwen salye nou dans le nom de Jésus, Jocelyn Mérizier, notre ami, yon nouveau né dans la foi, nou salye w frè Jocelyn, e nou espere ke Bondye kapab kontinye fè w gras e beni w. Frè Mathieu Siméa, ke nou salye, notre ami, notre frère, nou salye li, e nou swete ke Bondye renmen w, beni w frè Mathieu, menm jan w renmen imaj la, ebyen, nou konnen tout bagay la. Sè Mirlande Estimé Duvet, nou salye w sè Mirlande, kòman sa ye bò kote w? Nou salye sè Gèla Samedi ki la avèk nou, nou salye l e nou salye Ludner Edouard. Ludner sa fè kèk tan. Sarah Jérémie, nou salye w. Sè Marie Duprat, nou salye w. E salye frè Ernst Duprat. E nou salye tout zanmi sa yo. Nou salye ankò Sarah Jérémie, nou te di sa deja. E nou salye kiyès moun ankò? Se tout zanmi sa yo ke nou genyen ki monte sou liy nan. N ap salye sè Esther, n ap salye tout zanmi nan Premyè Egliz Batis Betani d'Orlando. Nou konnen gen anpil ki sou liy nan. Nou gen sè la famille Laborde, nou salye yo, nou salye la famille Césaire, nou salye famille Siméa, nou salye famille Médéus, nou salye famille Duvet, nou salye tout zanmi sa yo, nou salye frè Bon e sè Bon, nou salye fanmi an, nou salye anfen tout frè Francius, nou salye frè Cypridieu, nou salye anfen tout zanmi nou yo nan legliz, nan la Premyè Egliz Batis Betani d'Orlando, nou salye madan pastè Omega, nou konnen siman ki la k ap swiv nou, nou salye byeneme yo, sè Marie Mika Paul, nou salye li, frè Carter, nou salye yo, frè Cadet Dorson, nou salye zanmi sa yo, e tout zanmi ki ap swiv nou sou Facebook oubyen ki pral swiv nou par la suite, nou salye nou tout dans le nom de Jésus. Donk se yon plezi pou nou la ansanm pou nou adore le Seigneur. Donk nou konnen genyen nan nou ki malad, nou konnen genyen nan nou k ap soufri, genyen nan nou ki gen pwoblèm, ki gen yon pwoblèm, yon tèt fè mal, oubyen ki gen yon soufrans kèlkonk k ap debòde, ki anpeche w ale vè lavan. Ebyen nou prale a midi sa, nou prale lapriyè ansanm, nou prale adore le Seigneur, epi nou pral mande Bondye pou l kapab touche pitit li, pou l kapab transfòme lavi, e ke gras li kapab desann nan lavi nou, e ke benediksyon l kapab beni nou o non de Jezi de Nazarèt. Donk, frè m ak sè m, ann nou ale ansanm dan lapriyè pou ke nou kapab mande Bondye gras li sou lavi chak moun ki te branche a midi sa, e sou tout moun ki pral koute priyè sa. M ap di w a midi sa, si w gon doulè, si w gon pwoblèm, enben, priyè sa se pou ou. Ou mèt poze men w kote k ap fè w mal la, si se nan tèt ou, si se nan lestoma w, si se nan do w oubyen se pye yo, kèlkeswa kote doulè a ye, enben, ou mèt touche l par la fwa pandan n ap priye a, o non de Jezi. E Bondye li menm, nan gras li, nan amou l, l ap kontinye beni nou, l ap kontinye vèse gras li sou nou an abondans. E pa gen yon bagay ke nou mande Bondye, o non de Jezikri, pou l pa ba nou. Enben, nou pral mande Senyè a sa ke nou bezwen, sa ke nou vle. Nou pral mande li a midi sa a, o non de Jezi, notre divin Rédempteur. Ann nou ale ansanm dan la priyè devan le Senyè. Nou prale priye ansanm. Céleste Père en Jésus, notre Dieu, notre Roi, ou menm ki enfiniman bon, enfiniman gran, enfiniman mèveye, ou menm ki se Bondye ki san parèy, pa gen anyen ni yon moun ke nou kapab konpare ak ou menm. Nou beni non ou a midi sa. Nou vini nan prezans ou, nou vin mande w gras, nou vin mande w padon, nou vin mande w pitye a midi sa. Gen anpil nan nou, Senyè Dye, ki branche lapriyè la, ki gen yon pwoblèm, ki ap soufri. Gen de soufrans ke yo genyen, yo pa ka rakonte ni mari, ni madanm, yo pa ka rakonte ni papa, ni manman, ni yon frè, ni yon sè, yo pa ka rakonte pèsòn ni, paske li pèsonèl. Men nou konnen tout sa ki pèsonèl yo, yo pa pèsonèl vrèman, paske ou menm ou gentan konnen yo. Ou sonde kè yo, ou sonde lespri yo, ou sonde nou zo nou yo, ou pa gen anyen ke w pa wè, ou pa gen anyen ke w pa konprann. De bagay ki parèt ekstrèmeman difisil pou nou, k ap travèse lavi nou, men ou menm ou konnen yo, Senyè Dye. A midi sa, Senyè, n ap mande o non de Jezi de Nazarèt ke w va repoze men w sou chak sèvitè, chak sèvant, chak moun k ap swiv priyè la, kèlkeswa kote l ye, kèlkeswa nan dimansyon lavi l ye, dimansyon lafwa ke l genyen, kèlkeswa li te genyen yon pitit fwa, li te yon grand fwa, Senyè, n ap mande o non de Jezi ke w va touche l a midi sa. Kèlkeswa pwoblèm nan, kèlkeswa maladi an, kèlkeswa jan bagay la ye, n ap mande o non de Jezi de Nazarèt ke la pwisans divin kapab konble lavi, ke la pwisans divin kapab touche yo. O, mete men w sou yo, chè Papa. Tanpri a midi sa, tanpri bon Sovè, tanpri bon Papa, fè nou gras. Beni nou, beni pitit ou, beni sila yo k ap chante laglwa w, beni sila yo k ap lapriyè a midi sa, beni sila yo, Senyè Dye, ki santi ke yo gon doulè nan tèt, yo gon doulè nan do, yo gen doulè nan jenou, sa yo ki gen doulè nan lestoma yo. O non de Jezi, nou leve yo ba ou e nou konnen ou p ap kite yo sèl. Nou konnen ou p ap abandone yo. Nou konnen w ap toujou rete bò kote yo. Ou deside pou sèvi avèk yo. Ou deside pou fè yo gras. Ebyen, a midi sa, n ap mande w ouvri pòt kè nou. Pèmèt ke nou kapab gen lafwa. Ede lafwa nou pou kapab ogmante chak jou pi plis, Senyè Dye, e pou nou kapab sèvi w. E non sèvi w, resevwa benediksyon, resevwa gras nan men w. Senyè, n ap mande w a midi sa, poze men w sou chak moun ki gen yon doulè. Ke tout moun ki gen yon doulè a midi sa, o non de Jezi, o non du sang versé de la croix, nou mande ke doulè sa yo kapab ale, ke maladi ki ap ravaje lavi yo, nou chase yo o non de Jezi de Nazarèt, nou chase yo pou y ale lwen de yo menm, ale lwen de nou menm, ale nan mitan lanmè, ale nan rak bwa, ale, Senyè Dye, kote pitit ou yo pa demere. Paske ou fè nou pwomès sa, depi n ap sèvi w, depi nou rete fidèl, nou rete diy ak ou menm, rien ne pourra nous nuire. Pa gen anyen k kapab kanpe devan nou. Fòs satanik ap ranvèse nan lavi nou. Fòs demonyak yo, w ap chase yo lwen de nou menm. E non sèlman w ap chase yo, ou p ap chase yo pou y ale, pou yo retounen. Paske ou se Bondye, lè w fè yon bagay ou fè l nèt. Enben, w ap chase yo definitivman pou yo pa janm retounen ankò sou nou menm. Senyè, gen moun ki gen pwoblèm d'ordre spirituel a midi sa a, k ap soufri espirityèlman, pwoblèm ke yo genyen yo pa ka rakonte pèsòn ni, paske yo gon pwoblèm, chak lè yo wè moun, yo gon vis k ap pouse yo vè fi, k ap pouse yo vè gason, yo gon vis nan lavi yo k ap pouse yo pou foure men yo nan zafè moun, yo gon vis k ap pouse yo pou pale moun mal, yo gon maladi espirityèl k ap pouse yo pou yo gen ògèy nan lavi yo, pou yo pa janm vle wè sa ki byen, pou yo rayi lòt moun. Enben, vis sa yo, gen de fwa yo santi yo wont pou yo pataje l ak lòt moun. Gen de vis ke yo gen nan lavi yo, gen de maladi espirityèl ki anpeche yo viv ak mari yo, ak madanm yo nan kay. Yo pa vle rakonte lòt moun, yo pa vle moun konn biznis yo, men nou konnen tout biznis nou ke nou pa vle moun konnen, ou menm ou deja konnen l o non de Jezi, nou remèt yo ba ou a midi sa a. Nou konnen ou kapab lave nou, ou kapab touche nou. Gen anpil byeneme ki ap swiv nou, ki la, Senyè Dye, gen madanm k ap priye kilè pou mari yo vin aksepte Jezi, kilè pou mari yo vin fè menm chemen avèk yo. O non de Jezi, nou deklare viktwa nan lavi yo, o non de Jezi. Nou deklare la puissance de Dieu kapab anvayi fwaye yo, anvayi kò yo, anvayi lespri yo, e lè yo parèt sou mari a, aswè a, demen si Dieu veut, nan lè ke y ap kwaze avè l la, akolad yo pral ba li a, pou l tounen yon viris ki va anvayi lavi mari a, ki va anvayi lavi madanm nan, e pou madanm nan oubyen mari a vin dakò pou l aksepte Jezi, pou l fè wout ki kapab mennen l nan sali etènèl. Senyè Dye, a midi sa nou konnen pa gen anyen ou pa kapab fè. Nou konnen ou kapab fè tout bagay. Ebyen nou remèt sèvitè ak sèvant ou yo nan men w, espesyalman sila yo ki malad, sila yo k ap soufri nan kò fizik yo, tankou frè Jocelyn Merizier, li menm Senyè Dye, ki te gon soufrans ki te di, ki te amè, e ke li dakò pou l aksepte w, li tounen vè ou menm, e nou konnen ou kapab geri l Senyè Dye, nou konnen ou kapab touche l, nou konnen ou kapab delivre l, efase tout sa ki mal nan men l. Frè Arnold Duveil et sa famille, Seigneur Dieu, frè Sadrack Médéus et sa famille, frè Mathieu Siméa et sa famille, yo nan men w Seigneur Dieu, a midi sa, n ap mande ke w va touche yo, sè Guerla Samedi li nan men w, n ap mande w voye gras ou, voye benediksyon pou yo, Jojo Join nan men w Seigneur Dieu, pastè Omega et sa famille, beni yo Seigneur Dieu, pran swen yo, frè Bon avèk fanmiy li, yo devan w a midi sa, frè Onel Césaire et sa famille, frè Duvet Charles et sa famille, Seigneur Dieu, yo nan men w, n ap mande ke gras ou va anvayi yo, Seigneur Dieu, touche yo, pran swen yo, sè Wilhelmine Mervilus, pitit li yo, pitit pitit li yo, tout nan men w, Seigneur Dieu, sè Marie Duprat, frè Ernst, fanmi an nan men w, la famille Laborde nan men w, Seigneur Dieu, fanmi Cherilus nan men w, n ap mande ke gras ou va avèk yo, ke benediksyon ou va konble lavi yo. Sè Esther nan men w a midi sa, Seigneur Dieu, pale pou li, transfòme lavi l, geri l de tout mal, de tout maladi, Rivelino Thomas nan men w Seigneur Dieu a midi sa, Martine, Sabine, Pasquinel, Socrates, yo devan w, n ap mande ke w va touche yo, ou va beni yo, ou va pran swen yo Seigneur Dieu, Pastè Frankel Bruno, li devan w Seigneur Dieu, oh les enfants de Frantz, Willy Bruno nan men w Seigneur Dieu, Marie Lifette nan men w Seigneur Dieu, pale pou yo a midi sa, Marie Yolène Toussaint, li devan w et sa famille, beni yo Seigneur Dieu, pran swen yo, kenbe yo nan gras ou, delivre yo de tout mal, delivre yo de tout anbich, de tout pyèj ke mechan kapab mete sou wout yo pou anpeche ke yo sèvi w, pou anpeche ke yo adore w, pou anpeche ke yo egzalte non w. Enben nou lage yo nan men w a midi sa, Senyè, n ap mande w fè yo gras, beni yo o non de Jezi de Nazarèt. Sè Claudia, Sè Claudia Pierre Paul nan men w, Senyè Dye, Wedson Bernard, li devan w, n ap mande w va dirije lavi l, ou va ede yo, Senyè Dye. N ap mande ke w va dirije yo e pèmèt ke benediksyon kapab kontinye avèk yo, Senyè Dye. N ap mande w, Senyè Dye, Leslie Fils-Aimé nan men w, matant polisye a nan men w, Senyè Dye, beni li, Rodrigue Holman, Rony Holman, yo devan w, Senyè Dye, tout fanmi yo Holman nan men w. N ap mande ke gras ou va beni yo, ou va kontinye pran swen yo, ou va dirije lavi yo. Donald Pierre devan w, Senyè Dye. N ap mande w fè sèvitè w gras, pale pou li, Pastè Joseph Saint Louis, nan men w Senyè Dye, fanmi l nan men w, n ap mande ke w va dirije yo, w va fè yo gras, ou va rantre nan lavi yo, Sè Luce Théodat, Senyè Dye, Pastè Brun nan men w, Pastè Jocelyn Brun nan men w, Pastè Malary, Pastè Espérance, Frè Denis nan men w Senyè Dye, n ap mande ke w va touche yo Senyè Dye, nan pran swen yo Senyè Dye, ke gras ou va akonpaye yo, Pastè Michael, Sè Gertrude, Tant Choun devan w Senyè Dye, Sè Edith, yo nan men w Papa a midi sa, n ap mande ke gras ou, ke benediksyon w va akonpaye yo, Sè Sophia Pierre Louis, nan men w Senyè Dye, beni li, Sè Patricia, Sè Fefe, nan men w Senyè Dye, Frè Bèlio, manman l nan men w, fanmi an devan w, Senyè Dye, Sè Semèz nan men w, Sè Mirlande nan men w Senyè Dye, Estime, beni li Senyè Dye, ke gras ou kapab akonpaye l, beni li, ke benediksyon w kapab touche l, mari l, pitit li yo, fè yo gras Senyè Dye, chak byeneme, chak frè nou, chak sè nou ki ap adore w a midi sa, k ap lapriyè, enben n ap mande ke w va touche yo, frè Pierre Charles devan w, n ap mande w va dirije lavi l, ou va ede l, James Pierre Charles devan w, pale pou li Senyè Dye, o ou menm ki konn fè gras, ou va delivre l Senyè Dye, Manmita, Manmita Charles, nan men w Senyè Dye, n ap mande w va voye delivrans pou li, ou va delivre l, pale pou li e ke gras ou, ke benediksyon w kapab kontinye akonpaye l Senyè Dye, Sè Judith Leriche nan men w, frè Morozil nan men w Senyè Dye, tout fanmi an devan w, pitit yo, o, tout sa yo posede, Senyè Dye, nou lage yo ba ou, e nou konnen w kapab di yon mo, sè Sara Jeremi, Ludner Edouard, yo nan men w, Senyè Dye, Madeline, o, ti sè nan men w, Senyè Dye, n ap mande ke w va touche yo, ou va ede yo, ou va pran swen yo, ou menm ki sèl vrè Dye, ou menm ki se Senyè dè Senyè, nou konnen w kapab kontinye delivre, ou kapab kontinye jete gras ou sou pitit ou yo, ou va beni yo, Senyè Dye, e ou va pran men yo, ou va kontinye mete yo nan dwa chemen, ou va kontinye viv avèk yo, sèvi avèk yo, Senyè Dye, e ke benediksyon w, gras ou kapab kontinye ede nou nan lavi nou. Se pa sèlman pou jodi a, se pa sèlman pou midi sa, Senyè, men se pou jisko gran maten de letènite. Senyè Dye, gen moun k ap priye a midi sa, gen moun ki pran yon pozisyon pou yo lamante nan pye w, paske yo gon pwoblèm. Pwoblèm yo di, pwoblèm nan ap sakaje yo, yo pa konn kisa pou yo fè. Genyen nan yo, Senyè Dye, ki poko wè kòb kay la, ki poko wè kòb machin nan, ki poko wè lajan pou yo voye bay fanmi yo Ayiti, ki gen yon moun ki malad, ki kouche lopital, ki gen yon moun k ap soufri, yo pa konn kisa pou yo fè avè l, yo pa konn kisa pou yo di, men nou konnen o non de Jezi, w ap voye solisyon a pwoblèm yo, Senyè. Tanpri a midi sa, Papa, n ap mande w gras ou, n ap mande w pitye, n ap mande w favè, o non de Jezi, o non de Jezi, notre divin Rédempteur. Tanpri pran swen nou, pran swen pitit ou yo, fè nou gras, Senyè Dye, pale pou nou, beni fwaye nou, beni tout sa nou posede, ministè nou, beni lavi nou, Senyè Dye. Maladi k ap devlope andedan nou ke nou poko konnen, maladi ke nou deja konnen, n ap mande w chase yo kounye a o non de Jezi. Ke chak moun k ap swiv priyè a, ke la men de Jezi kapab repoze sou yo, ke le sang de Jezi kapab devèse anndan lavi yo, anndan kè yo, nan san yo, li kapab lave yo, ba yon lavaj, netwaye yo. Maladi ipètansyon k ap sakaje yo, maladi sik, maladi poumon, maladi fwa, maladi doulè nan zo, maladi opresyon, maladi o zye, kèlkeswa sòt de maladi ki ta vle anvayi lavi yo, nou rekòmande yo, nou chase yo o non de Jezi, notre divin Rédempteur. Tanpri bon Papa, pran swen nou a midi sa, paske nou konnen w se El Shaddai, ou se le Dieu tout-puissant, ou pa janm pèdi batay, ou pa janm sispann genyen, e toutotan ke nou egziste, toutotan ke nou rete nan volonte w, w ap kontinye fè nou pote laviktwa chak jou, jiskaske nou va fini, ou va deside pou pran nou pou ale avèk nou. Senyè Dye, tanpri, voye zye w sou nou. Beni nou, Senyè Dye. Pale pou nou. Delivre nou. Chak pastè k ap swiv nou, chak pastè ki gen ministè yo, k ap preche levanjil ale patou. Gen anpil frè nou ak sè nou ki fè gwoup misyonè, ki al preche levanjil, k ale travay pou ou nan chan an. Nou konnen Satan pa renmen yo. Satan pa vle wè yo. Men o non de Jezi, kèlkeswa sa yo ta fè, kèlkeswa pyèj ke yo ta tann pou nou, o non de Letènèl, n ap taye yo an pyès. O non de Letènèl, n ap ranpòte laviktwa. Ke laviktwa kapab akonpaye chacun de nous. Ke laviktwa de Dye kapab demere nan lavi nou. Ke lavi nou kapab tounen yon sous de benediksyon, non sèlman pou nou menm, men pou tout moun ki bò kote nou, nan tout moun ki nan kominote k ap viv avèk nou, vwazen ak vwazin nou yo, pou benediksyon ki kouvri nou kapab briye sou yo, pou yo tout vòlè k ta vle pran afè nou, tout moun ki ta vle kidnape fanmi nou, kèlkeswa sa yo ta vle fè nou mal, o non de Jezi a midi a nou chase tout, o non de Jezi. Nou mete pye nou sou kou Satan. Nou rele viktwa, nou rele viktwa, nou rele viktwa, nou rele viktwa o non de Jezi a midi sa. Nou beni non Bondye, nou beni non Senyè Dye. Nou pa vin devan w paske nou gen merit, nou konnen lavi nou Senyè Dye pa yon vi ki kòrèk, paske pawòl ou di pa gen moun ki pa peche, nou tout se pechè. Nou tout ap fè peche. Nou peche chak jou, nou peche pandan n mache, pandan n kanpe, pandan n pale, pandan n ap manje, pandan nou nan konvèsasyon, n ap bay blag ak zanmi nou, pandan n ap gade yon bagay, nou peche tout jan, partou e an tou lye. Enben, Senyè, n ap mande w padon a midi sa. Nou priye w, nou mande w gras ou kapab kouvri lavi nou, kapab lave nou. Nou vini o pye de lakwa, nou vin remèt fado nou yo, chaj nou yo, peche nou yo, nou lage yo ba ou. Se pa nan non pa nou ke nou priye, men se o non de Jezi, notre divin Rédempteur, li menm ki vivan, ki wa k ap renye nan lavi nou depi tout tan ak pou tout tan. Amèn. Béni soit l'Éternel. Merci Seigneur. Donk nou di Bondye mèsi. Nou beni non Senyè a. Nou beni non Senyè a paske se li menm ki fè mèvèy. Se li menm ki ap kontinye fè mèvèy nan lavi nou. Enben, n ap kontinye louwe non Bondye jiskaske nou va retounen. Ou menm frè m ak sè m ki te la, ki t ap priye, ou menm ki t ap chante, selebre la gloire de l'Éternel avèk nou, n ap di w kontinye, kontinye chante, kontinye selebre le nom de l'Éternel. Kontinye louwe Bondye. Kontinye ale fè travay Bondye mete w pou fè a. Pa sispann fè l. Si w kapab ede yon moun al fè misyon, ke se 10 dola w ba li, ke se 20 dola w ba li, ba li l pou l ale, pou l al preche levanjil, pou w kapab travay pou Bondye. Piga w al preche epi pou di ke, bon, e piske sa etan, jan m wè bagay la ye, m te bay moun nan kòb li pa di m anyen, m p ap bay ankò. Non. Al fè misyon pa sou kont ou. Voye kòb la ale. Si moun nan pa vle al fè misyon, sa se biznis pa l. Ou menm, ou konnen travay pa w la, ou fè l o non de Jezi. Donk, kontinye travay, kontinye travay dan le chan misyonè. Voye moun ale al preche levanjil. Si w gen fanmi w Ayiti ki pral fè misyon, voye kòb ba yo. Ou konnen yon legliz ki prale, voye. Ou pa ka ale, voye sa w kapab la. E Bondye p ap manke beni w pou sa. Donk, m ap tèmine pou di w ke jodi a se te yon bèl jou. Se te youn nan jou ke Letènèl te fè nou kado. Enben, nou beni non l pou sa. Menm jan salmis la di, c'est ici la journée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Ke jounen sa kapab yon jounen de benediksyon pou chak moun k ap swiv, pou chak moun ki te la avèk nou. Ke Letènèl kapab kontinye beni w. Ke Letènèl kapab kontinye rete avèk ou, kontinye fè w gras nan lavi w. O non de Jezi de Nazarèt. Donk, m ap di w lè w fini, pa bliye, ale sou chanèl YouTube nou, Pastè Franslè Joseph. Men Pastè Franslè Joseph ekri anba a la. Donk, w ap wè l, li la, enben, Pastè Franslè Joseph, epi ale sou chanèl YouTube nou an. Se konsa w kapab sipòte nou, swiv petèt ansèyman ke nou mete, sa nou mete yo, epi abone a chanèl la, pa bliye like li, pataje avèk lòt zanmi w, e mete yon kòmantè, n ap kontan sa, e n ap reponn ou lè w mete kòmantè w. Donk, m swete ke le Senyè beni w, mes frères et sœurs. Ale, ale ede nou pou nou kapab fè chanèl la grandi. Donk, se Pastè Franslè Joseph. Ale sou YouTube, epi tape Pastè Franslè Joseph, epi klike bouton an, subscribe. Alright? Subscribe, epi le Senyè ap kontinye beni w, ap kontinye fè w gras. Ke Bondye kapab desann nan lavi w, ke l kapab fè wout avè w, ke Bondye kapab beni chak moun. Tout zanmi ki fèk monte la, m salye w dans le nom de Jésus. Wilkens, m salye w, salye Darline, salye tout fanmi an pou mwen. Ke Bondye kapab beni nou e ke le Senyè kapab pran swen nou. Ale, se te zanmi w, frè w, konpayon de jenou w ki te la avèk ou, Pastè Franslè Joseph, k ap di nou babay, a la pwochèn. Que le Seigneur soit avec chacun de vous.